Premye minis Ariel Henry manke fè gòl la. A la dènyè minit, li desann kanson l, li choute deyò, frè e sè byeneme. Yè, gouvèneman anonse yon sit ki rele Delidoc. Sit sa a, frè e sè byeneme, sitwayen ayisyen yo ap kapab monte sou li pou fè demand paspò ansanm avèk kat idantite. E, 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 sit pa sekirize. Men sa k pase? Kòman gouvèneman fè kite erè sa glise? Kilè yon sit sekirize? Medam, matmwazèl e mesye, nou pral ba ou detay. Divès dirijan, sitwayen ap plenyen pou di men, nan jou pase yo, Premye Minis Ariel Henry te debake nan baz lame Dayiti. Jan ke l te pale, li te di kout ke kout, ebyen, yo pral ranfòse kapasite lame a pou mete ansanm avèk lapolis pou wè kòman yo te kapab bay ensekirite a yon souflèt. Men nou sou 2 semèn, anyen poko fèt. Kisa k pase? Medam, matmwazèl e mesye, komisè Richemond nan jiridiksyon Okay frape fò. Ou raple w nan jou pase yo, te gen yon òm dafè ki rele Tat ki te tonbe. Ebyen, komisè a mete 2 endividi ki ta sispèk nan lanmò sitwayen sa anba kòd. Men lè w ap gade vizaj mesye yo franchman, ooh! Menm si komisè a pa t arete yo, ou t ap kwaze avè yo nan Okay, ou t ap di, ee, lapolis nèg sa yo sispèk. Lè premye minis Ariel Henry anonse nouvèl sa a, anpil sitwayen bat bravo nan peyi Dayiti tankou aletranje. Anfen, gouvèneman an resi fon bon bagay pou pèp ayisyen an. Anfen, yo pa t fimen, donk tèt yo te resi klè, yo resi pran desizyon, frè e sè byeneme. E nou k panse bagay la konsa. Ebyen, gouvèneman an fè konnen yo lanse yon platfòm an liy, platfòm sa a, frè e sè byeneme, kote ayisyen yo ap kapab fè demand paspò yo ansanm avèk kat idantite yo sou li. Donk, ou plase randevou w, epi sa w tande a, ou pase nan biwo, ou peye, epi sa w tande, ou klap ou kanpe, ou klip, ti foto paspò w al pran. Donk, zafè rale liy, pete batay, nou souf nan souf, donk, gouvènman di, en en, fò m pran desizyon ansanm avèk dosye sa a. Ebyen, frè e sè byeneme, apre premye minis lan fin fè deklarasyon sa a, tout moun kòmanse bat bravo, anfen, yon bon nouvèl, E nou k panse bagay la konsa. Pandan n ap prepare pou n pote bòn nouvèl la pou popilasyon an, voup, Ex DG Conatel la pral fè konnen. Gouvènman silvouplè, rantre, rantre sa w soti a tande. Rantre sa w soti a. Degaje w dezaktive sit entènèt sa rapid rapid pou nou. Sit sa ki pote non Delidoc frè e sè byeneme. Donk lè w ap monte ou tape delidoc pwen gouv pwen HT. Ex DG Conatel la di ebyen gen fayi sekirite wi. Paske sit la pa sekirize. Lè w monte sou sit la ou klike agoch, yo ap toujou ba w yon mesaj, mesaj sa se privacy info a, pou yo di w èske sit la sekirize oubyen èske sit la pa sekirize. Bon, dèfwa gen nan nou ki pa menm tcheke pou bagay konsa. Lè w monte sou yon sit ki sekirize gen 3 bagay pou konnen. Premyeman, w ap wè kadna sètifika, dezyèmman, w ap wè pwotokòl la, e twazyèmman, w ap wè non domèn nan. Donk, nan ba URL la, premye sa w ap wè, w ap wè yon ti kadna, silvouplè. E dezyèm sa w ap wè se pwotokòl la, ou konn souvan wè li make HTTPS. Epi twazyèmman, w ap wè domèn nan. Donk, premyeman, si pa gouvènman an te sekirize, ou t ap wè ti kadna. Dezyèmman, ou t ap jwenn pwotokòl la, HTTPS. Epi twazyèmman, ou ta pral jwenn domèn nan, ki se delidoc pwen gouv pwen HT. Se konsa l t ap prezante. Èske w konprann, frè e sè byeneme? Donk, si sit la pa sekirize, w ap wè yo toujou di w, silvouplè, pa rantre kat de kredi. Donk, si w ap antre mail ou, fèt atansyon, moun ka tou pirate l nan blòk la la. Pase l pa sekirize. Donk, kòman fè pou gouvènman an lanse yon platfòm konsa, frè e sè byeneme, pou retire nou nan plenyen, pou retire nou nan rale liy, epi l pa sekirize? Kòman erè sa fè fèt? Donk, se la m ap konprann, frè e sè byeneme, gouvènman gon pwoblèm ansanm avèk sekirite. Gouvènman an gon ti pwoblèm ansanm avèk sekirite. Nou fin lanse pou 1, ex DG Conatel di dezaktive pou 2, ex DG a ki se Jean Marie Altema, li di, ebyen, panse a li bèl, li bèl sa nou deside fè a, men sit la pa enspire konfyans. Prefere nou kite pèsonèl yo, teknisyen yo kontinye jere sa. Lè nou panse tout bagay fin oke, epi lè sa na envite popilasyon an. Pase lè w monte sou li, ou pa wè l gen okenn mèt. A ou just monte. Men kòman leta ayisyen fè ap fon bagay epi l pa sekirize? Sa vle di, frè e sè byeneme, ou ka konprann, leta, gouvèneman, responsab nou yo, lidè nou yo, moun k ap pran desizyon pou nou yo gen pwoblèm ansanm avèk sekirite. Sa vle di, si n ap lanse yon platfòm, nou pa ka sekirize l, kòman nou pral fè sekirize 12 milyon abitan anviwon? Ala traka pou lave kay tè. Donk, ou kapab konprann, Premye Minis Ariel Henry manke fè gòl la, frè e sè. Ou konn manke fè. Ou konn wè dèfwa ou pral fè gòl, ou tèlman kontan, ou wè tèren an lib, epi ou di m pral choute la, gad kote m pral pran yo, gade kote m pral pran yo, epi voup ou choute deyò. Donk, PM Ariel te sou pwen pou l make gòl la vrèman, men li desann kanson l, frè e sè byeneme, nan fè chèlè rale chema pou l choute deyò. Ebyen, kounye a la, frè e sè byeneme, ansyen direktè a di, ebyen, rantre sit la pou nou. Nou mèt rantre l rapid paske pwoblèm, gen chaje pwoblèm teknik ki prezante. Donk, kèk espè fè konnen sit la pa sekirize. Li ankouraje teknisyen yo travay epi pou sa kapab fèt kòrèkteman. Donk, se yon bon ide. Donk, mesye dam, mete nou o travay. E se tris, se grav pou ap gade nan ki nivo lemond ye. Epi nou menm pa bò isit, pou dirijan nou yo, menm yon sit entènèt yo pa ka sekirize. Se tris wi frè e sè byeneme. Se tris. Gade nivo teknoloji a ye nan lòt peyi, sa vle di tèlman nou rete nan politik divize pou renye, ying yang touye prezidan, kraze brize, kanpe dèyè barikad. Donk, si w wè gouvènman lanse ba w epi chaje gwo teknisyen, chaje gwo enfòmatisyen, moun ki bon nan domèn sa, ki di, ee, bagay la pa sekirize. Donk, frè e sè byeneme, gen moun ki kapab nan peyi a, men se pase yo pa ba yo pase. Donk, sa fè lontan n ap di ke yo kraze peyi a. Yo envesti nan pou destabilize. Donk, jounen jodi a, moun ki gen kapasite yo, li lè li tan pou nou envesti nan stabilite. Donk, pou Ayiti soti nan sa l ye la, m ap klè ansanm avè w, li enpòtan pou ke nou pran teknoloji a. Fò n itilize zouti sa tout kote nèt pou n wè kòman nou te kapab rale peyi a kote l ye la pou mete l a yon nivo. Pou mete l nan yon nivo, se ekstrèmeman enpòtan, frè e sè. Paske nou kapab wè nan tout bwat leta yo, dirijan nou yo, moun k ap panse pou nou refize itilize teknoloji. Donk, lè ke yo resi ap vin parèt ansanm avèk yon bagay, li plen erè, plen fay, paske sa pa nan may yo. Sa pa nan lespri yo, lasekirite sa pa nan lespri yo. Se pa pou dat n ap plenyen, n ap di nan enstitisyon polis la, chaje polisye ki nan gang. Men, kounye a la, si nou di chaje polisye ki nan gang, lè senatè, lè depite, donk nou di, ebyen, ann mete tèt nou ansanm, ann fè de pwopozisyon de lwa sou dosye sekirite, ann wè kòman nou kapab amelyore sitiyasyon an. Donk, chak polisye, nou batay pou ke gen kamera nan ekipman yo. Ou te nan pòs tèl lè, ebyen kamera sa a sipoze rete limen pou nou wè tout kote ou fè nèt. E chak aksyon ki pase, ou sipoze bay rapò rapid. Ou gen machin leta nan men w, ou gen pou travay de tèl lè a tèl lè, ebyen ou fin travay pote machin nan vini. Donk depi yon nèg fè wout kwochi l al regle afè l, l ap fasil pou depoze lapat sou li. Gon seri de moun k ap fè dezòd nan peyi a, ou mete kamera sou wout la. Ou raple w lè ke gouvènman pase a te pran desizyon sa, anpil moun te di, woy, yo vin siveye moun, moun pa gen dwa. Men mezanmi, fò n pase a leta sivil, pèp ayisyen. E menm nèg sa yo wi ki te fè aksyon an. E raple w dènyeman, frè e sè byeneme, menm pou yon kat idantite, pis elektwonik la ki ladan an, ki genyen tout enfòmasyon, y ap di w non, ebyen, nenpòt kote w ye, Jovenel ap ka kontwole w jounen jodi a, gade. Nèg sa yo ki t ap di w koupe kat, kraze kat, yo ap lanse sit pou ke w fè demand kat idantite w. Epi menm sekirize l pa sekirize. Tandiske yo t ap di w retire pis elektwonik ki nan kat idantite w la. Èske w wè kòman dirijan yo mechan? E chak aksyon sa yo, frè e sè byeneme, ki pase pou konprann nan ki nivo dirijan nou yo ye, nan ki nivo yo pa reflechi. Lè ke gen youn ki entèlijan, ki di ebyen, bon m wè kòman m te kapab amelyore sitiyasyon an, akoz yo menm yo pa gen kapasite, yo jalou, si yo kite moun sa pase, yo wè yo menm pa gen anyen y ap ka fè ankò, ebyen kisa yo fè? Yo detwi moun sa. Se sa yo fè Jovenel Moïse. Epi jounen jodi a, gade. Ou kapab raple w, prezidan te di w zafè bout papye pou gen kòb ou labank tout lasent jounen w ap rale yon liy, sa pa sipoze fèt. Kèlkeswa kote w ye dan lemond, ou gen kòb ou nan yon bank, ebyen ou kapab achte. Ou gon kat nan men w, ebyen kote w pase w just swipe. Nan nenpòt peyi ou retire lajan. Donk, yo pral touche yon frè anplis. Men sa pa vle di ke w pap ka itilize lajan. Nan peyi Dayiti, ou gon kat, e lè yo vle yo ba w pase sou li. Ala traka pou lave kay te. Èske w konprann? Donk, gon seri de bank ki te fèt pou 50 moun, jounen jodi a vin gen 2000 moun nan blòk la. Yo pa janm agrandi sikisal yo. Donk, se nou menm pèp ayisyen ki pou egzije dirijan yo, se nou menm ki pou fòse moun sa yo pou yo ka ba nou bon sèvis. Paske si nou rete bra kwaze n ap plenyen, olye moun nan laji sikisal la pou pran plis moun, pou gen plis moun k ap travay, paske vin gen plis demand, nou prefere leve a 6 è, leve a 5 è pou n ap vin fè ling devan bank lan, sou tèt lajan nou n ap pase mizè ankò. Se pa posib. Donk, se yon bon ide, men gouvèneman silvouplè, nou gon ti pwoblèm avèk sekirite, a vle di tout sa n ap fè fò l pa sekirize. Imajine w bagay leta frèzesè byeneme. Leta wi. Yon bagay ki ta pi sekirize nan peyi a. Bagay leta ki pral genyen tout enfòmasyon pèsonèl yon moun, non, dat de nesans, tout bagay sa yo se dosye sansib yo ye. Alè moun, yon moun pase epi krap! Li pirate, kounye a sa nou pral di? Nou pral di sit la pirate? Men se kwa listwa? Mesye, panse ansanm avèk dosye sekirite a se ekstrèmeman enpòtan. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Frè se sè byeneme plis pase 15 jou, Premye minis Ariel Henry te debake nan baz militè nan Klèsin, l al chèche sipò lame a pou fè kisa silvouplè pou kapab sipòte lapolis pou n wè kòman nou te kapab rale yon souf anba fenomèn ensekirite sa k ap fè ravaj, gang yo k ap touye, k ap rache, k ap kidnape, pou site sa yo sèlman. Fason premye minis lan te pwononse diskou l, fòk mwen di w, se kòmsi li fin pwononse 1, epi demen si Dye ve, yo pral bay militè yo materyèl epi pou yo kòmanse frape, paske militè yo menm, yo deja gen fòmasyon, yo deja gen teknik, donk se just materyèl yo ap ba yo epi pou yo frape.